Kijan nou ye la? M bezwen pale avè nou, tanpri, tanpri, can you share the live for me? Si w monte, silvouplè, ou kapab share l pou mwen. M bezwen pale avè nou. Ban m tag enpe moun. Moun yo twò pa bon. Alo, alo, m la, please. Share the live for me. Share the live for me, please. Share the live, share the live for me. M pa konn di sa non. I want to talk to you guys. Maten an, m oblije leve benyen pou m vini, pou m vin nan pak la pou m pale, paske vwa m twò fò, vwa m twò wo. Paske si m nan kay la m ap pale, moun yo ap panse ke m nan kont. Please share the live for me. Bonjou, bonjou tout moun. Bonjou, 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 bonjou. Share the live for me, please. M ap kòmanse in 1 minute. M ap eseye pou m kalme m. Paske plizyè fwa lè m nève, m ap pale, m vin bege. Lè m ap pale, m bege epi m twò nève, sa m bezwen di yo, m pa di yo. Epi se lè m fin fè live la, m rive lakay, m ap gade, m ap di, oh ah shit, sa m te bezwen pale a, se pa li m pale. Share the live for me, please everyone. Share the live. Alright. Ban m di nou. Facebook la gon gang ladan. Ki sòt de gang ki sou Facebook? Facebook se kon wè, m pa konnen, ou sit, ou either ble oswa wouj. E si w bezwen sot nan gang lan, yo oswa tiye w, yo detwi w. Ban m di nou. M pral kòman, ah, m ap pale. Telefòn tonbe, tonbe djab. Ban m di nou ti bagay. Anvan, m ap retire sa ki pa si tèlman enpòtan, ban m pale de li avan. Ban m di nou. Moun yo ki nan Facebook la, k ap di yon bann tenten, k ap di yo, yo sesi, yo sela, manti, tande. Ban m di nou ti bagay. M gen 51 an. M nan Amerika, m fèt Nassau, m pa fèt an Ayiti, men se ayisyèn mwen ye. M pli ayisyèn plis ke yon bann nan nou ki ayisyèn. Ou konprann? M pale kreyòl mwen byen, men m pale kreyòl pli byen ke anglè. Sa vle di m se ayisyèn. On bann nan nou ki pran m pou enbesil, on bann nan nou ki pran m pou kaka dyare, nou dwe panse se yon kaka dyare m ye. No, I'm not. Mwen menm nou wè la, pa gen okenn zo k pral kwoke nan gòj mwen. Pase m pa mache souse zo kay moun, pa gen zo k ap souse. Si yon moun rele m, si yon moun atake m, si se yon moun ki vin devan m ki vin, se yo k rele m, m pa ka, m pa manje pwa, m p ap kaka pwa. E gon bann nan nou, m ap redi nou sa, jodi a wi, m pa konnen ki lwa ki nan tèt mwen, men m ap di nou sa, tout moun yo ki ap fè tenten yo, m ap di nou kolangyèt manman nou tande, pase ou wè mwen menm, lè m monte, eskize m enpe nan nou, lè m monte sou Facebook la, m toujou pale avèk respè. Menm lè ke m di yon ti bagay ki pa sa, m tounen ankò, m vin di eskiz. Fuck that shit, I ain't doing that shit anymore. Oh manman m. Ban m di w. Ou wè si m la nan Amerika. Gad ala moun nou yo frekan. M pa pè maji. Non, m pa pè lougawou, m pa pè bòkò, m pa pè youn nan paske m di sa deja. M pa anmède moun o, ou pa konnen ki jou m te fèt, ou pa ka fè m yon mèd. Dayè, se fanm Pòdepè m ye. Ok? Ou konnen gen kote nan Pòdepè a, kote pou pase, pou ale se nan Pòdepè pou pase pou ale nan yo. Fanm Pòdepè m ye. Ah ah, m pa pè moun. M pa di m fè maji, men on bann nan nou k ap threat mwen with voodoo shit, I'm not scared of it. Ou pa, nou pa ka fè m yon mèd. M antre nan mouda dyab la, dyab la kaka m deyò. Men mwen. M pa pè moun. Si m pa, si m bezwen travay, m pral chèche travay mwen. Ban m, ban m onèt avè nou. Pase m sitèlman nève, ban m pale avè nou sensè. On bann nan nou, nou kwè nan maji, nou kwè nan dyab, nou kwè nan fè yon seri de bagay pou nou genyen. E se pa tout moun ki konsa. Mwen, m, oh. Ban m di w, gen gran diferans ginen, djab, whatever it is. Poze m, Senyè, poze m. Ban m di w, si m pa t travay, m pa byen di l paske fò m sensè. Lè w sou Facebook la, ou jwenn tout moun, ou jwenn djab, ou jwenn Jezi, ou jwenn bouzen, ou jwenn masisi, ou jwenn tout sòt de fòm sou Facebook la. Facebook la se yon kwabosal gang li ye. Ou jwenn bon moun, ou jwenn move moun. M pa ayisyèn. M ede anpil moun an Ayiti. Tonnè boule m. M ede anpil moun an Ayiti. Menm lè ke m pa gen lajan. Depi moun nan di m li grangou, li bezwen yon dola, m voye ba li. Sa vle di mwen menm lajan m, lè w manje lajan m, depi w manje lajan m mal l ap kwoke nan gòj ou. E menm lè w ay kaka li pap sòti paske fò l toufe w. Mwen menm, m pa abize moun, pa gen moun ki abize m. Lè w wè m ba w yon lajan, ou pran l, m ba w l ak tout kè m. Men ou menm si w pran l, ou di m ou gen yon pwoblèm, se pa pwoblèm lan w genyen. Ou pran l paske w bezwen fè abi. Gen moun ki monte sou Facebook, se djòb yo sa, pou yo monte, pou yo pran lajan. Imajine yo gen 10 moun, or 20 moun pa jou, y ap pran lajan nan men yo. Pou kè sansib moun yo genyen pou yo ap voye ba yo. Imajine si w konn fè kalkilasyon, ou konn fè matematik, kalkile konbyen l ye si chak moun ta voye 150 or whatever. M p ap travay kounya. Travay mwen se kontra l ye. Ou ka tande mwa sa m ap travay, m fè 3 mwa m p ap travay. Men m pa mande, ni m pa nan lari, m pa fout devan kabann moun. M anndan fucking lakay mwen. Mari m fucking ban m kay pou m dòmi, pou m pa vin devan pòt moun. Pase Ayisyen twò frekan. So pou vle di. Tout moun, mwen menm kòmanse sou mwen menm pafwa tèt mwen cho, gon bann bòkò sou, bòkò ougan sou Facebook la. I'm human, konprann sa m ap di a se imen m ye. Epi yo kapab rele di yo wi, mwen tèl bagay pou ou, tèl sesi pou ou, tèl sela pou ou. Se imen m ye, m bezwen tande, I'm curious, I wanna hear. Kounye a lè w ap di m o wi, ou gen tèl bagay pou w ranje, tèl bagay pou w ranje, tèl bagay. Ou konnen, foli. M toujou gon foli. M toujou gon foli. M pa ka ban nou manti. Pafwa m pale avèk voodoo men yo. Voodoo woman, voodoo men. E m kwè m plis stronger yo. M sitèlman stupid. Kounye a, si yon moun rele m, yo di m, o wi, yo vle fè yon travay pou mwen sesi. M gen dwa pou m di w wi, m gen dwa pou m di w non, m gen dwa pou m di w m ap panse, m gen dwa pou m di w m ap fè w konnen. On bann moun ann Ayiti, yo rele on bann moun sou Facebook, moun yo wè ki pa konn wè egare oswa moun ki twò respektye. O wi, m wè sesi pou ou, m wè w gen pwoblèm, m wè sesi m ka fè pou ou. Ok, I want to hear what the fuck you saying. M ap tande sa w ap di a. But then they want to charge you, o wi, fò w voye lajan, fò w voye sesi. Ou pa ka fè m on merd. Oy, oy, oy. Se pa fou m fou non, se nève m nève konsa m ap calm down wi. Si ke nou fò konsa nan fè voodoo, fè pou tèt nou. So you trying to tell me you're in Haiti and I'm here in America and I'm gonna send money to you so you can make me find a job here? Dezyèmman, how the fuck you gonna do for me but you cannot do for yourself? Ginen pa konn fè Ginen ay mande prete. Ginen ede Ginen. Ginen kanpe dèyè Ginen. Men, si yon Ginen di l ap ede yon lòt Ginen, Ginen sa pa ka voye Ginen ay mande Ginen, ay mande moun prete? What the fuck is that? Se menm jan ou se frè m, ou se sè m, m pa genyen, kounya, menm lè m pa genyen, ou vle ede m, men pou ede m, ou di m konsa w ap ban m 100 dola, men fò m ay prete 500 dola pou m ba ou, epi pou mete 100 dola sou li pou ban m 600 dola, kolangyèt manman w. Yo, fuck! Kounya, m konn betiz kreyòl yo, m ap lage w kouwè kout pik nan figi yo. Ginen ede Ginen. Ginen pa voye Ginen ay mande prete pou fè travay. I could do shit myself. I don't need all that bullshit. M p ap travay paske m poko gen travay pou m travay. Travay m bezwen m poko jwenn li. E Ameriken yo k p ap travay la, se maji yo fè nan mouda yo? Ameriken yo k pap travay kounye a, se maji yo fè nan mouda yo? Gen ameriken ki gen lajan, gen ameriken ki pa gen lajan. So sa k pa gen lajan, se maji yo fè nan mouda yo, fò y fè maji pou tenten sot nan mouda yo? I don't know if you guys understand what I'm trying to say. Vle di, pase m konsa, se maji yo fè nan mouda m? No, it's not what the fuck it is. Fè maji, fè maji jan nou vle, on mèd p ap antre sou mwen. On mèd p ap antre sou mwen. Nan non Jezi, le sang de Jésus kouvri m. E wi, avèk Ginen lakay mwen, kolangyèt manman nou, nou pa ka fè m on mèd. Fuck that. I'm tired of being nice. Kounye a m kite sou sa. Mèt koze a remase l. Because fuck that. I'm tired to be, oh, I cannot be too nice anymore. Moun yo pran m kou kaka sou Facebook la pase m twò janti, pase m respekte yo twòp. Fuck y'all. Now, kounye a m pase sou moun sa, moun yo ya pran mesaj yo pou kont yo. M pa gen lajan, ni m pa gen lajan, m fucking ap plede gaspiye, bay, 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 bay. Kiyès k ap ban mwen? Kiyès ki ban mwen? Lè m mete sou Facebook la, m bezwen yon 10 dola, m konn jwenn li? On moun m te jwenn. What the fuck? Mwen menm m avay vòlè, m avay fè bouzen, m voye lajan an Ayiti 24 sou 24 bay moun, m pa menm fucking konnen. M gen 4 pitit pitit, m gen 3 pitit nan Amerika. M kapab, tout lajan sa m fucking depanse voye an Ayiti bay moun m pa menm konnen. I don't even fucking know them, but I'm always sending fucking money. Lajan sa yo, m te ka ede pitit pitit mwen avè yo. M te ka fè yon bagay pou pitit pitit mwen avè yo. M te ka fout mete yo labank pou pitit pitit mwen. M te ka fout mete yon kote kounye a m pa ta gen pwoblèm yon dola. Fuck y'all. I ain't doing that shit anymore. Kiss my ass. And then y'all gonna come call me and threat me? What the fuck? Threat me for what? Antouka, eskize m, m retire sa nan lestomak mwen, kounye a ban m pale avè nou. Eskize moun yo, ke m konnen m plen moun la, m pa sipoze ap di betiz. Well, gèt manman is not a big betiz. Antoulèka, m pase sou sa. Zanmi m, fanmi m yo, Facebook la gon gang. E, ki jan, inisye, inisye yo di an kreyòl, inisye, whatever. Si w sign up with them, you fucked up. If you don't sign up with them, you fucked up. That's the Haitian channel. An m fò chita. Ok. Padon, wi, zanmi m yo, nève m nève konsa, yon kout fil m pran. Epi moun yo panse se fucking egare m ye pase m pa leve an Ayiti. I'm not a fucking egare. How the fuck you in Haiti and I'm up here and you think I'm a egare? What the fuck is wrong with you? Ok, kounye a, next sujet. Nou pa chonje yon lè m te di nou, m di tout moun, eskize m, sorry, lè m nève, m kon yon makak, lè m nève, m tounen yon makak, ok? Nou chonje m t ap di nou konsa, sou Facebook la, tout moun k ap voye poupou, tout moun k ap fè tenten, tout moun k ap di, pale moun mal, tout moun k ap fè tenten, sal mouda yo, yo leve san bouch yo pa bwose, y ap pale tenten de lòt epi yo menm yo pli mal. Gon bann moun sou Facebook la tounen boule m, men maten an leve la, yo poko menm konnen kote yo pral jwenn dlo pou yo lave dèyè yo. Men yo gentan sou Facebook la y ap pale kaka. Gon bann nan yo se kounya, depi a 6 è o 5 è edmi di maten, kote yo ba yo dòmi devan kabann, oswa nan kwizin, oswa atè a, depi a 5 è edmi di maten pou y ap fè yo remase rad yo, pase moun yo, gen moun k ap vini yo pa vle wè yo atè devan kabann yo oswa lòt kote. Stop fucking playing yourself and act like you're all that and you ain't shit. Stop fucking playing, pase lè nou fè sa, n ap di nou sesi, n ap di nou sela, yon bann nan nou nou monte sou fucking Facebook la, tanke pou nou fè yon bagay ki bon, dekwa pou nou ka itilize kòm yon egzanp. Gon bann moun sou Facebook la ki bezwen èd. Gon bann moun sou Facebook la k ap randi yon seri de pwoblèm, ki ta renmen tande yon bon pawòl, yon bagay productive, ki productive yo ta renmen tande. Dekwa pou yo ka di, ok, ban m panse de sa, ban m al fè sa, men si bagay la bon pou mwen. Men nou, yon bann nan nou se yon bann kaka n ap pale sou Facebook, n aji an kaka, nou fè kaka, m pa ka di nou kaka, men n aji kon kaka, nou fè kaka. Nou fè twòp kaka sou Facebook la. Nou pale twòp tenten sou Facebook la. Facebook la pa t vrèman fèt pou sa. Li fèt kote moun ap bezwen kominike. Moun pa wè lòt lontan. Gen de moun se yon konsèy y ap chèche. Gen de moun ki bezwen, ki so depressed. They wanna come and see what can they do. Who else nan menm sitiyasyon avè yo? Kisa pou yo fè? Ki kesyon yo ka poze? Ki sòt de egzanp yo ka itilize? But se pa sa nou fucking fè. Nou la, nou pale kaka, nou pale kaka, nou fè kaka. Fuck. Kòm m te di, m te di yon bann nan nou k ap aji kon wè moun fou, k ap fè yon bann tenten, ap pale, fè zen, di betiz, di kaka, o nou siperyè, nou plis ke lòt. Blondedy, I love you, thank you so much. Ou fè sa m ap di yo vin reyalite. Yon bann nan yo, ki te sou Facebook la, yo di betiz, yo di tenten. Oh my God, Blondedy, ou kapab di m ki pri yo fè pou m ka fè l tou. Se pa mal m ap pale, se pa kòmsi figi moun m ap achte, se pa non moun m ap itilize dekwa pou m ka get ahead. I will get ahead. I'm just saying, I'm just telling the truth. Blondedy, tanpri di m ki priyè pou m kapab fè l, pou m fè l pou mwen, pou pitit mwen, paske Ayisyen yo twò pa bon. And I'm not talking about voodoo, I'm talking about prayers. Because m ap gade tout moun yo, tout moun yo ki t ap di, Blondedy sesi, Blondedy sela, Blondedy that. Yo tout kounya, m pa renmen fè zen, but fò m di l, fuck that, I have to talk. I have to talk, m pa nan kan, but I have to say it. Men kounya, yo tout, they like little babies. Yes, Blondedy is, bon, I am a queen. Yes, she is one of the queen. She is a queen. Kounya yo tout, all the one that was talking shit, doing shit. Now look at them. They at her mercy. Forgive me, sorry, pran m non, pa jete m non, pa meprize m non, peye yo te peye m m di l, se yo ki te fòse m fè l. Blondedy, good job, keep on doing it. Yo twò fucking pa bon. Yo twò fucking pa bon. M pa ka tann pou Facebook la netwaye. The fuck? You guys no good. Yo, nou pa bon twòp. Nou pa bon twòp. Nou pa janm ka di bon bagay de lòt. Gon lòt bagay ankò m bezwen di. Ou menm ki monte sou Facebook la, ou di ok, sa Blondedy di a, li byen di l, m ba l, m bay bravo pou sa. Lè l mande lapè a. Ou menm, ki lapè w ap fè? Ki lapè w ap fè? Epi sa k kraze m nan, yon bann nan nou, fò nou ta rezone paske se granmoun parèy mwen nou ye. Nou pa ti bebe. Ti bebe se yon timoun de 0 a 17 an m rele l bebe. Men depi 18 an, paske se an Amerika m ap viv, a 18 an, ou granmoun. Paske ou menm, yon bann nan nou, nou sitèlman kokobe, nou menm kokobe pitit nou, bann kokobe, enpe nan nou. Si nou te konn lwa gon jan n aji, nou pa t ap aji. Nan Amerika, lè w fè pitit ou, ou sipoze ede l pou l al lekòl, pou l pran high school diploma l. Depi l fin gradye, li gen high school diploma, vle di ke li granmoun, l ap antre nan granmoun, li pa bebe ankò. High school diploma se yon paspò li ye pou ouvri pòt kolèj pou li, pou ouvri pòt travay pou l al travay, pou ouvri pòt granmoun li. Pou l konnen kounye a, manman w papa w fin fè devwa l, ou se sa fè w gen high school diploma, kounye a ou menm high school diploma vle di ou reskonsab kounye a. Si w kay paran, w al lekòl, w ap jwenn tout bagay. Si w pa al lekòl, al fucking travay. E lè ke w santi grenn ou oswa bouboun ou plen, ou gen vle di kanò w ki gen lajan, ou vle get the hell out, go and make your own family. But nou menm nou se kokobe, nou so stupid, y'all do so a lot of stupid shit on Facebook. Blondedy, Ferdinand, ba yo. Ba yo. E please tell me ki priyè ou fè so I can do it too. Yo pa bon twòp. Yo di yo pa nan kan. Yo di aksepte sa dam nan di. Yo di an nou met lapè. Mwen m te toujou di pap gen lapè paske Ayisyen se zen yo renmen enpe wi. Enpe wi m tande yo toujou ap vin fucking di konsa ke se moun mòn ki renmen zen, se moun ki sot lwen. No, you're fucking wrong. Moun andeyò pa vremen renmen zen. Paske moun andeyò a, lè l andeyò a, i gen reskonsablite, l ap plante pou l ka rekòlte, pou l ay vann enpe enbesil parèy nou. Paske yo menm si yo pa plante, yo pa rekòlte, nou menm nou pap fucking manje kote nou ye a. Abitan, n ap rele abitan, mwen m se yon abitan, m se moun Pòdepè. Fanmi m se moun Kayonn, Pòdepè, Latòti, Senlwi. M se moun mòn, men ou pa pli bon ke mwen. Oh, je suis, se moun Pòtoprens nou ye, moun mòn sesi, pye di sela. You're the fucking bad ones. Se nou ki enbesil, se nou menm ki egare, se nou menm ki n ap di moun mòn. Non, se nou ki soti lwen. Moun mòn fè anpil pou nou. Oh, entèl pa edike. E ou menm, ou edike ou menm? What the fuck you doing? What are you saying? So kounya, depi nou monte negatif sou Facebook la, m pa nan ache figi ankò, dayè sou Facebook la pa vrèman gen anpil zanmi. M ka konte moun ke m vrèman like sou Facebook la, m ka konte yo sou dwèt mwen. Apre sa, yon bann nan nou, woy, nou se djab! Men tonnè boule m, men sa m ap fè m tonbe djab, tonbe, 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 tonbe. Pafwa m ap gade yon bann moun sou Facebook la, m ap poze tèt mwen kesyon, èske se mwen k fou, oswa m antoure anba yon bann moun fou sou Facebook la? Tonnè boule m, si w nan Facebook la, it's either two things. You either think you are fucking crazy, or why the fuck you looking at these crazy fucking people? Blondedy ba yo. Ba yo, ba yo, ba yo. Gen plis ki pou vini toujou. Gen plis ki pou vini toujou. Ba yo, ba yo, ba yo. Great job, good job. Good job. Now I respect you more. Yo pa bon twòp. Yo pa bon twòp. Yo renmen kraze twòp. Yo, m poko janm wè enpe nan yo monte sou Facebook la pou di konsa ke, ok, I support entèl, entèl sesi. Ou konprann? Avèk tout kè yo. Non, menm sa k monte sou Facebook yo, y ap di w I support entèl, yo pa byen vre non. Epi apre 2 semèn, yo monte bak sou Facebook, o pi gwo sipòtè entèl ankò, se vòlè l ye, se madivin li ye, se masisi l ye, i koupe avèk papa m deja, i koupe ak manman m deja, i koupe manman l, i koupe sesi, i koupe sela. You're fucking sick in the head. You're crazy. You need to do things that are positive so people can learn from you. You know, it's not all Haitians that like that. But the little of you that's doing all that, make it seems all Haitians are bad. And that's not true. I'm one of the best Haitians you can ever meet. There are good Haitian people out there. But your stupidities out here. Ba yo, Blondedy, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo, ba yo. Lòt la di, m pa nan kan non, m pa nan kan, men entèl sesi, entèl sela. En gon laj ou rive, ou pa fout ka, ou sipoze nan yo di, ou pa fout sipoze nan mete dife, ou fout sipoze mete lapè. Lapè! Epi w ap gade yo. Lè y ap di w konsa ke yo pli bon ke ou, o se bèl moun yo ye, yo anfòm, makak sale wi, kaka k ap fèt wi. Kache nan kwen gade yo pou wè. Mouda bourik la pli bèl, pli bo gason ke yo, pli bèl fanm ke yo. Men, si w ap okipe moun fou sa yo sou Facebook la, w ap bwè pwazon, oswa w pral fout vòlè, ou pral vòlè, ou pral fè bouzen. Si se gason yo menm lè w pa masisi ou pral fè masisi, dekwa pou w ka fè menm jan avè yo. They can't even eat people. Yo pa ka manje non. Men y ap di yo rich, yo sesi, yo sela. Avèk yon bann nan nou tou, yon bann enbesil fanatik sou Facebook la. Se nan wèlfè nou ye, oswa n ap travay. Paske gen yon bann nan nou, mwen, m te nan wèlfè long time ago. E kounya mari m pral genyen 65 ans le 16. 65 ans le 16 la kote ke l ap panse n ap pale pou nou wè ke èske l ap retire nèt oswa l ap kenbe travay la pou kèlke ane toujou, pa pou tèt li non, men pou mwen menm. Paske se travay li ki ban m asirans, se travay li ki fon bann. E asirans gen moun sèlman y ap travay pou asirans. Paske asirans chè. So li menm a laj de 65 an l pral genyen an, l ap panse si pou l fè kèlke ane toujou jis pou mwen menm pou m ka gen asirans. Ok? Sa vle di yon bann nan nou, nou lucky, nou gen food stamp. An Ayiti, si yo te ka jwenn ti food stamp lan, li ta bon. Nou menm, nou gen food stamp lan, nou wont di nou genyen, n ap kache, nou wont Ayisyen parèy nou, bann kalanbè enpe nan yo, ki pa menm ka fucking manje. E byen si yo pa ka fucking jwenn food stamp lan, paske yo pa nan mezi pou yo jwenn food stamp lan. Epi ou menm ki travay trè di, ou jwenn ti food stamp, ou bay ti manti w pou jwenn food stamp lan, oswa w gen ti pitit ou, yo ba w ti food stamp lan pou pitit ou, tan pou ta mete ajenou pou di, Beni swa Letènèl, mèsi Senyè, se wont ou wont pou moun pa di w wèlfèyis. Enben, si w wont, pou yo pa di w wèlfèyis, Bondye ap fè yo pran food stamp lan nan men w, Bondye ap fè w pèdi wèlfè a, kounye a ma wè kisa w ap fè. Egare. Men kounye a, m ta renmen gen food stamp. Bon, mwen, m deside demen si Dye ve m pral plen pou m wè si m ka jwenn food stamp. Depi a laj de 15 an m ap travay. M kòmanse travay, m ap touche 3 dola. M t ap travay, m touche 3 dola 6 cents a lè in 83. No, in 86. Ok? I say in 83, how old I was? I was 13. Ou konprann? M pral wè si m ka jwenn li. Nou menm nou fortunate nou ka jwenn food stamp, n ap voye kaka, nou wont. Si nou pa vle, silvouplè, m bezwen fè market lakay mwen. Gon bann moun ki vann food stamp, yo bay 100 dola food stamp pou moun nan bay 50 dola. Si ke w gen food stamp, silvouplè, m poko plen, yo pa vle ban mwen, m pral eseye ankò. Men pandan se tan m ap eseye achte. Si ke w gen food stamp, ou gen twòp food stamp, w ap vann enpe nan yo. Si w ap vann 100 dola pou 50 dola, inbox mwen, m ap achte nan men w paske m bezwen fè market lakay mwen. Silvouplè. On bann nan yo, yo nan welfare, yo nan sesi, men lè yo monte sou Facebook la, yo fè kòmsi yo menm yo pa nan welfare, ou menm ki nan welfare a se kaka w ye. On bann nan yo, yo pa ka manje. Ou konprann? Yo pase kay on moun, yo pran plat manje a, epi yo vin fè live pou yo moutre, oh, men sesi. Sa se youn. Bon, m prale, anvan m ale, men sa m ap di. Lè m t ap gade live Slim, Slim, ou t ap di, entèl ap joure fanm, sesi ap joure fanm. M te vle rele nan show la yè, but m pa t ka jwenn telefòn nan. E, it's okay, but m ap ba w repons lan la. Ou wè fi sa, m pa konnen si se buzz. Si se buzz ou menm ak madanm ou ap fè dekwa pou gen view, madanm ou, she's a chicken head. Paske, mwen menm, tout moun joure ak madanm yo, tout moun joure avèk mari yo. Men, si mari m monte sou Facebook, l ap fè live, pou l ap rele m on ti graday, on ti bagay, on vye bagay, pou ap rele w, men sa l rele w. Sa se, li pa menm madanm, m kwè se mennaj ou ye l abite avè w. Because Ayisyen depi yo anndan kay avè w, oswa depi w ap koup avè yo, yo di se madanm ou, mari, epi yo pa marye. I'm quite sure you're not married. Ou wè, Slim fè mennaj li pa konn wè se anba sandal la li ye. Ok? Madanm a mari toujou ap joure. M joure ak mari m chak segonn. M ap di l fuck you. M di anpil betiz. Men m di li anndan fucking lakay mwen. E pandan m ap di la, kòm yon gason ki respekte, tonnè boule m. M di mari m tout betiz ki genyen. Menm antre nan manman l ki mouri deja. Mari m poko janm rele m bouzen. Never! Epi ou menm, ou monte sou social media pou w ap rele mennaj ou, fanm w ap kouche avè l anndan lakay ou, 'cause I know she's not your wife. Pou w ap di l bouzen, ou rele l grapyay, ou rele l kokorat, ou rele sesi. Te mèt se bòz, tonnè boule m, ou wè bwa w lè l rèd. Ou t ap oblije, si l long ase, ou t ap oblije pran l, ou pase l pa dèyè pou foure nan mouda w. Men w pa t ap janm ka koupe m ankò. Ou wè fanm sa w avè l la. Mwen, wi, yo toujou di, oh, lapè, lapè. Ou te mèt te di kenenpòt kaka, pa t gen moun ki tande. Li ka tounen avè w, fè je l chèch. Men tout moun tande jan w rele l la, sa w ap di la. Si l tounen avè w, more power to you, more respect for you. But se paske li menm, she has a low self esteem. Nou fout monte sou Facebook la. Se egzanp pou nou montre. Men yon bèl egzanp. So konnya, ou te monte w ap joure Pè Jojo, di Pè Jojo pa gen respè pou Kim, li di Kim sesi, li di Kim sela. Men sometimes you gotta understand. Pa gon, nèg pa sipoze joure fanm. Men Kim looked for it in a way. Kim chèche l nan men Pè Jojo in a way. E rezon m di sa tou, lè yon fanm gon pwoblèm, i pwoblèm tout fanm. Lè Kim t avèk Pè Jojo, fò Kim pa bliye Pè Jojo te gen madanm ni. Menm lè Pè Jojo te ki, m pa konnen m just saying. Menm lè Pè Jojo te kite madanm ni la jwenn Kim, remember, li kite l la menm, i sot nan yon kay, l antre nan yon lòt kay. But, fò pa bliye madanm Pè Jojo, se yon fi li ye. So you took a lot of joy nan sa Pè Jojo avèk madanm nan te rive. Kounye a se ou gen nèg la, se ou gen zozo a, w ap kontwole zozo a. Right? But you gotta understand, hello, menm sa ke li fè madanm, l ap fè w li, menm sa w ta aksepte l fè fi a, ou menm, l ap fè w li tou. That's how the shit turn out to be so bad. Oh, sorry. Turn out to be so bad. So, Kim look for her shit from Pè Jojo, in a sense. But still, Pè Jojo pa t sipoze di tout bagay sa yo. Men dam sa m ap gade a, li pa di w anyen. Se sa l ap di, oh Junior, Junior, pourquoi, ceci, cela. Ou konprann? Very respectful lady, in a sense. But, si l tounen avè w, ki egzanp i pral bay lòt fi yo? Ki egzanp, paske fò nou toujou gon egzanp pou lòt moun. Ki egzanp fanm Slim nan pral bay lòt moun? M pa pral di madanm Slim, because I know she's not his wife. 'Cause he's saying, "Get the fuck out, get out, get out." Sa vle di, paske si w madanm li pa ka mete w deyò. Kon mwen menm avèk mari m, nou marye, nou gen kay ansanm, li pa ka mete m deyò, m pa ka mete l deyò. E dayè se mwen ki ka mete l deyò, paske se fanm mwen ye. Li pa ka mete m deyò. Si m vle mete l deyò, m ka just ale, m al nan court, m get a PFA and all that shit, because that's what they do in America. Ok? Men w deja wè, yo pa madanm ak mari. Men, si dam nan monte, ou wè jan l ap pale avèk Slim, i moutre ke ou kapab pale san w pa bezwen twò twò eksite. And I like that with her. Slim te bezwen fè sa, genlè se yon bagay ki te monte paske dam nan pa di anyen, dam nan just vini bò kote l li di yon bagay, Slim gentan deraye. Maybe he didn't have a lot of people watching him, li te bezwen fè yon ti lajan, li bezwen fè view, li fè sa. I hope that's what it was, ke li pa t vrèman sa li t ap di madanm nan. Men si sa w di madanm nan, se vre, fanm nan ou avè l la, Joanne, si tou sa w di Joanne nan se vre, li ta pran w, li kite w monte sou vant li ankò. Sa vle di gen yon pwoblèm, se ou menm sèlman ki ka pran sant bouboun li, pa gen okenn lòt nèg ki ka pran sant bouboun li. Se konsa m ap di l. Fache si w vle. Paske yon gason sipoze respekte moun. Yon gason sipoze respekte fanm. Yon gason ki pa respekte fanm, ou deja wè l pa respekte manman l. Gason an, lè l gen yon pwoblèm avèk yon fanm, li fè yon mache epi l tounen. Oswa si l ap fout kite fanm nan, li kite fanm nan. Dayè kounye a, ou lèd, bo gason, w ap jwenn fanm paske twòp gason nwa nan prizon, se 3 ti grenn ki rete, so w ap jwenn 10 000 fanm. But that doesn't mean they really want you, they probably just wanna fuck you. Since you say you got a big zozo, so they probably just wanna fuck you. Paske yon bann gason panse se yo k koupe fanm. Fanm koupe gason. On fanm pouse yon gwo bout pitit deyò, apre sa bouboun li tounen menm jan, menm gwosè, epi ou menm kòm gason pou di, oh wi, m sot tiye l. Bann enbesil. Oh, nou gen anpil bagay pou nou aprann. Nou twò tèt anba, wi, you Haitian people need to change all that shit. Ou kanpe w di tout tenten sa, ou di fi a tout bagay sa, epi m bezwen wè si l ap tounen nan Facebook pou l tounen avè w. Oswa si pou l ta tounen avè w, fò li ta fè w fè chen nan Facebook la pou tout moun ap griyen dan sou ou. Epi pou pa janm fè sa ankò anvan l pran w. Men kounye a m pa t ap tounen avè w. Ou bezwen fè bagay, ou pral nan bouzen, oswa w pran afè w, paske w moutre nan Facebook la kote moun ap gade zozo w, zozo long, so pran l, vire l, epi fè l pase nan dèyè w fè bagay. But me, you never fuck me. Fuck that. Antoulèka, m te vin la, m te nève, moun pran m pou enbesil. Moun pran m pou enbesil. I don't fucking have money to keep giving away. I don't have money to keep throwing away. I don't fucking have money for my own self. Si m bezwen fè maji, m adrese yon moun. M pa bezwen moun vin di m, "Wi, m ap fè maji pou ou konn pwoblèm mwen." Ou konn pwoblèm m mete sou Facebook. Ou tande, ou konn tout afè m sou Facebook. But there's some shit you don't know. You don't really know much shit about me. How are you? I'm okay. I didn't know you come around here. Yeah, yeah. All right. Yes, it is. Yes, it is. You too. Thank you. Ou konprann? Youn nan vwazen m yo, m pa t janm konnen li konn vin mache la. Wi. So anyway, m pwale. Moun yo fè m nève. Moun yo pran m pou egare. M sonje lontan lè m fèk kòmanse nan Facebook, gon bann Ayisyen ann Ayiti, m te konn voye lajan pou yo, m mete kat nan telefòn yo. I didn't know. But yo menm, yo dwe panse se nèg m t ap chèche ann Ayiti, but I was too nice. Oh, Queen, voye yon dola, voye 10 dola pou mwen non. Queen, mete 10 dola minit pou mwen nan telefòn nan, Queen. And I always do it. 'Cause I thought I was doing something good. I thought I was helping my people. But I did not know it was a game they were playing on Facebook where they keep asking money and the fuckers don't really even need the money. Se yon scam li ye. I didn't fucking know all that. Otherwise, you guys won't get shit from me. You know, se nou menm ki kraze moun ki vrèman bezwen yo. I'm in need myself. I like to have a business right now. And I can't even do it 'cause I don't have money. So how the fuck you trying to get money from someone that doesn't have money? Epi kè yo di wi an Ayiti. Si w di yo pa gen lajan, yo fucking di w ay prete wi. Yo di w pou ay prete wi pou ba yo. Si n ap chèche moun, sa k an Ayiti, si n ap chèche yon moun ki pou voye yon dola pou nou, don't fucking call me, paske apre de jodi, m pa fè bagay konsa ankò. M pa genyen, m p ap prete, e lè m jwenn yon ti dola, mari m travay di, li ban m yon dola. Oswa Yves travay di, li ban m yon dola, m p ap fucking pran m voye ban nou. Fuck y'all. Paske nou gen kè di twòp. Nou gen kè di twòp. Antoulèka, m prale, ban m revise everything, ban m di tout sa m te fin di yo. Bòkò, manbo, whatever you are, nou ye, m konnen bon manbo, m konn bon bòkò. Si m bezwen fè travay, m konn ki kote m ale pou m fè travay mwen. M poko fè travay, e si m deside pou m fè travay, m konn kote pou m ale. Se fanm Pòdepè m ye. M gen paspò. M gen pa, ou kwè paspò m nan la? Paske y'all fucking bug me too much. Hold on. I am a Bahamian and I'm a citizen, I am a citizen American. Hold on. Hold on. Ban m fè menm jan moun yo konn fè a. Paske nou pran m pou kaka twòp. Yo di pa met bous atè w ap pòv plis. Fuck that. I don't care. You know what this is? I can travel whenever I want to. You know what this is? Se pa fake Ayisyen yo k ap di yo pran paspò yon lòt moun y ap bagay. This is mine. Okay, let me see something else so you can see my beautiful face. Hold on. Yeah, m gen paspò sa because I'm a Bahamian. M pa t fèt isit, m fèt Nassau. Okay? What else can I show you? Well, you cannot do shit with my shit anyway. Kisa m ka di nou? M ban nou laj mwen, m pa ka nan manti ap laj mwen. Se yon bann nan nou, nou pa konn laj nou. Si tèlman bay manti ap laj nou, nou pa menm chonje laj nou kounye a. Tonnè kraze m. Yon bann nan nou si tèlman bay manti. Nou pa menm chonje laj nou ankò paske nou bay twòp manti. What can I show you guys? This is fucking me. I don't care that shit you can do with my passport. You see, this is me. This is me. Ou wè? Do you see it? You don't have to read it, but this is me. Meaning, I can travel whenever I want to. So, m pa kokobe. Si m bezwen fè travay mwen, don't fucking call me to say, oh, you gonna do this for me. If I need something, I go do it myself. Si m bezwen ay fè voodoo, si m bezwen ay fè travay, si m ta bezwen rich, si m bezwen fè afè pa m, kite m rele w, men pa rele m. Ou pa konn bezwen m, ni m pa t di w m te an bezwen. Stop fucking bugging me, calling me all the time, offering this and try to get my money. Fuck y'all. Ok? So, m pa yon egare, m pa yon moun ki pa gen rad, vle di, m pa toutouni, m ka travel. If I wanna get up right now and say I'm going to Haiti, I can. I can. The only reason I have not gone to Haiti yet is because all the stuff that's going on and I'm scared. Why I'm scared? Because if you're in America and the Haitians act this way, imagine in Haiti. Nou te mèt joure m jan w vle, m pa konn an Ayiti, m pè al an Ayiti, because yo di w y ap tiye, y ap kidnape, y ap sesi. Epi w ap gade moun ayisyen ki isit yo, enpe nan yo, se kidnapè yo ye. Se, sa vle m di kidnapè, yo kidnapè de brain, yo eseye vòlè w, yo eseye tiye w sou Facebook la. Ain't no difference. When they change here, then I probably go to Haiti. Shit. Moun nan nève m wi, m leve m nève. I don't like people threaten me. Pa threat mwen. If I wanna give money, I will give money. Men m pa pral vòlè pou m voye lajan. M pa pral fè bouzen pou m voye lajan bay moun m pa menm konnen. What the fuck? Epi y ap joure w, y ap pale mal avè w, y ap di w yon seri de bagay kòmsi w se enbesil, se ou k pou achte. W ap ba yo epi se ou k pou achte figi yo ankò wi. What the fuck is wrong with you Haitian people? M konnen depi m ap vin nan pak la, M gen alèji, m ta sipoze vini avèk yon napkin, but m te sitèlman nève, men m pa menm soti avèk yon napkin pou m blow nose mwen. What the hell? M pa gon ti napkin genlè nan machin nan. Yon ti bagay nan machin nan. Antoulèka, yes, m di m pwale. Blondedy, keep doing what you're doing. Make them pay. Make them come and beg for your forgiveness. And please, don't forget to tell me what prayer you do so I can make them pay. Yo pa bon twòp. Kounye a yo tounen ti bebe lala. Bebe lala yo tout tounen. M pa t vle sa, m pa vle sa. Lè w nan yon gwoup, lè w gen yon moun ou renmen, no matter what, ou rete bò moun sa. So, lòt moun yo k ap kouri kouri a, they were never a group. They were never a group. Damn, I am sexy. Jesus Christ. Hello. Ou pa wè, sa moun yo ap fè la, yo vini nan pak la, yo enjoy tèt yo. Men nou menm, sa nou vle fè, se pale kaka, pale kaka, pale kaka. Antoulèka, bon m moutre nou. Bèl ti bagay. La, si m pase la, nou ka pa tande m paske m kwè pa gen wifi or whatever the hell it is. Gade, bèl bagay. Bèl bagay. You see, se bagay sa yo m enjoy. M enjoy bagay sa yo. Nou te konn wè m tout tan avèk mari m, avèk pitit pitit mwen yo. Nou vin la nan pak la, n ap enjoy tèt nou. Nou, enpe nan nou, sa nou regle. Ay travay, sot travay, monte Facebook, tande kaka, men pa gen okenn manje nou met nan brain nou. You see, your brain needs food. Manje ke brain ou bezwen, se bon pawòl. Lè zye w wè bèl bagay, zye w transmèt an bon bagay la nan brain ou, se manje brain ou sa. Men ki manje n ap jwenn sou Facebook la la? Se manje detwi sèlman. Oh, mezanmi oh. Se Ayisyen ki toujou nan diskisyon. Ayisyen toujou gon bagay. Bon, antoulèka, ou menm Slim, you're bad. You're very disrespectful. You're very disrespectful. Slim Junior, jan w rele Slim, DJ Slim. Se de DJ Slim m ap pale. DJ Slim. I would never take you as and put on top of me. M pa t ap janm kite w monte sou vant mwen. On sèl jan pou ta koupe m, se nan maji sèlman pou ta pran m. Si w te ka pran m nan maji. Pase pou pawòl sa yo m tande w di on fanm ou fè zonyon pou li, on fanm ou koupe 24 sou 24, on fanm ki fè manje pou ou, on fanm ki on fanm, on fanm ki manman, on fanm ki on pitit, on fanm ki on sè, ki on matant. Ou sipoze gen respè. Ou pa t ap janm ka monte sou vant mwen. E aprè sa w fin fè la, on sèl jan m t ap kouche avè w. Si m te fi sa. Tann mwen. Eskize m wi. M rete twòp wi nan live la. Si m te fi sa, paske se pa madanm ou anyway, se mennaj ou, l abite nan kav ou. Si m te fi sa, on sèl jan m t ap koupe avè w. M t ap ale m al koupe avèk on lòt nèg. M t ap kite nèg la byen voye anndan m. Epi m t ap leve, fò m gen papye la, m blow my nose. It's unbelievable. I don't even have tissue in the car. What the heck? Wi. Oh Seigneur Jésus, fò m blow nose mwen. Oyoyoy, manman. Wi. Ou konn sa m t ap fè? Si m te fi a, m t ap pral koupe avèk yon lòt nèg. E m t ap kite nèg la byen voye sou mwen. E lè l voye, m t ap fè l voye tout sou do bòbòt mwen, do koko m. Epi kounye a, m pran kilòt m foure sou mwen, m kite dechay la sou tout pwèl blanch mwen yo. Epi kounye a, m al, m tounen avè w, epi m kouche pou m fè w manje koko m avèk tout dechay lòt nèg la, pou m fè w gen, pou w respekte fanm. Pase ou pa pale avèk fi kenenpòt jan. Ou wè fi? Lè w fè fi yon bagay ki pa sa, ou te mèt l ap griyen dan avè w. Li te mèt pran 100 tan l ap griyen dan avè w. Men li toujou ap planifye pou l wè kijan pou l fè w peye sa w di la, sa w fè l la. Pase se konsa yon fi ye. Lè w fè l yon bagay, li rete l ap panse, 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 panse. Pou l ka jwenn solisyon kijan pou l jwenn avè w. E l ap jwenn avè w. L ap tounen avè w si l vle tounen avè w. Men, good luck with that. 'Cause I know what I would do to you. I know exactly what I would do to you if I were this lady. Zanmi m yo, m toujou ap ban nou konsèy, epi m pa pran konsèy la pou tèt mwen. M toujou ap di nou piga nou kite okenn moun gate jounen nou. Mwen menm jodi a m kite yon moun gate kòmansman jounen m. Tonbe djab, sa p ap rive ankò. Jodi a zanmi m, anvan m ale, ban m poze nou kesyon. Èske nou te gade tèt nou nan glas pou nou di tèt nou ke nou bèl? Gade tèt ou. Èske w wè lòt moun ki sanble avè w? Ou inik. Mwen m te gen yon moun ki te sanble avè m. Men l mouri. Paske m te jimèl. Men ou menm gade tèt ou nan glas menm jan m fè chak jou. M di m se yon bèl grenn fanm. And I am. Se premye bagay lè w fin leve ou di mèsi Senyè, mèsi grand Dieu d'amour, mèsi ginen yo, epi w di damn Queen Esther, you're beautiful. M renmen w Queen Esther, I love you Queen Esther. You know I love myself. Di menm bagay la pou tèt ou. Pa kite moun ap plede fè nou fè tenten. Pa swiv moun sou Facebook pou nou al tiye tèt nou, pou nou vle menm jan avè yo. Paske se kòmsi se yon televizyon w ap gade. Sa w ap gade a ka pa reyèl vre. Se yon film li ye. So ou menm pa tiye tèt ou. Yon sèl bagay, travay, konbat pou w rive moun nan w vle a. Pou w reyalize sa w vle reyalize a. E nan pwosès la, pa desann okenn moun pou monte tèt ou. Pase si w monte, menm jan avèk yon bann nan yo k ap fè tenten la, ou wè kijan yo desann yon bann moun pou yo monte. Gad kijan yo sot tonbe sou echèl la, pow! Jesus Christ! Lè w monte eskalye a, pa, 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 ou p ap glise. Men, lè w monte l pa 5, ou wè kijan w redi pou w monte l pa 5, epi pandan w ap monte l pa 5 lan, w ap gade sa k anba, epi w ap kokobe l, w ap pale l mal avèk yon lòt, w ap voye l ba, dekwa pou w ka monte. Ou monte vre, men ou pa konn sa k anlè a k ap ret tann ou. Se yon fucking baseball bat, pow! Get the fuck back downstairs and crawl like everybody else without putting anyone down. Don't destroy this two gang. It's not gonna last. Do your shit respectfully. Respect yourself. That will allow you to respect others. Men lè w monte sou Facebook w ap joure bouzen, masisi, gade m, se pwofesyonèl mwen ye, m fè tout klas mwen an Ayiti, mwen sesi an Ayiti. Dèyè w se an Ayiti m te sesi, m te sela an Ayiti. So what the fuck you doing here in America? Sa k pase w? Sispann desann moun pou w monte, li p ap dire. Se menm jan yon bann nan nou, nou konn sa m ap pale a. Yon bann nan nou, nou fè yon bann aksidan machin pou nou ka sou fè lajan, se te biznis sa k te genyen. Toujou la. Nou fè aksidan machin, o do nou kase, pye nou kase, nou pa ka bese manti, paske pou nou kapab fè ti lajan asirans lan. Lè ou jwenn 10,000 dola, gen nan nou se 3,000 dola nou te konn jwenn apre nou fè case, oswa 5,000, 10,000. Konbyen tan li pran nan men nou? Li pa vini, li pa soti nan men nou pli vit ke jan li te vini nan men nou. Avoka pran pli fò, epi sa avoka ban nou an, li ban nou nan men goch, epi soti nan men dwat la menm, paske se pa yon bagay ki te reyèl, se yon manti l te ye. Tout sa w fè, tout kraze w kraze moun pou monte, w ap monte, w ap tonbe ba. M t ap travay nan nursing home la, m t ap fè CNA, gen yon ayisyèn, langyèt manman l, gen yon ayisyèn ki t ap travay, se yon LPN li te ye. For some reason, fi a pa vle wè m. Tout sa m fè, li pa vle wè m. Kounya, m pa chonje non l, tonnè boule m, si m te chonje non l, m t ap site non l nan Facebook la. Epi, lè sa m t ap travay nan Sanders House. M t ap travay nan Sanders House nan Philadelphia. Epi, sa dam nan fè, m t ap travay avèk yon ti granmoun ki te nan, ki jan yo rele bagay sa ankò? Hospice, hospice, because he was gonna die, but they just monitoring him. Epi se pou mwen te ye pou m bagay li. Kounye a, ti granmoun nan, si te, oh, gad on bèt. Nou pa gentan wè l. Ti granmoun nan si tèlman te anmèdan, podyab, li sot tonbe. Ou konn sa fi ayisyèn nan di? Li te gwòs wi, li te ansent. Ou konnen l antre nan chanm nan kòm ayisyèn parèy mwen, li konnen se pa espre m fè. Ou konnen li di konsa se mwen menm ki koz nèg la tonbe? Yo revoke m. Yo pa t revoke m paske m t ap travay avèk yon agency. Men lè m fin travay, agency a rele m, li di m konsa m pa nan case la ankò. M kriye, m kriye, m kriye, m kriye. Paske m te gentan fè plan pou lajan semèn sa. Li retire l nan men m. M pa kache di nou. Li pa t menm pran yon mwa. Kalanbè a. Li pa menm pran yon mwa. Li tou ansent. Si w wè nan Sanders House la kote sekirite ap fout pran l pou y ap trennen l fout li deyò. M pa konn kisa k te pase l. Yo revoke l. Mwen li, agency m te di m ok, y ap ban m yon lòt case. Men li menm, yo trennen l nan Sanders House la. Yo, de sekirite ki fout li deyò. Lè w fè moun mal, pa w la pli mal. Karma is a bitch. When karma bites you up your ass, she bites you hard. Ou konprann? Enpe nan nou pa bon twòp. Antoulèka zanmi m yo, m prale. Di sa w vle di. Queen Esther is a beautiful woman. She knows what she wants. She might not have the ability to get what she wants yet, but she will. At the same time, she's not going to put anyone down just to get ahead. Her time will come naturally. Because I believe and I have faith. What about you? Do you need to put people down in order to get ahead? Stop that shit. Antoulèka m ale. Mèsi moun yo. M te sitèlman nève. Strès la soti kounya. Kounya m kapab souri. Yes. M ka souri. So, bye bye. Thank you. Share my live for me. M di tout moun yo, share the live! Share the live! Epi ou mèd yo pap di. I said a lot, so share the live for me. I deserve that. Share the live. M ta pral fè live la nan YouTube. But m fè l la. On bann nan nou. Lè a. Guys, mwah, mwah, mwah. Bondye beni nou. Pase yon bon jounen. Pase yon bon jounen. E m sorry, m pa janm gade, m pa janm gade comments yo non. Zulema, mwah, mwah, Zu, how are you? Mwah! Nadine Joseph, hello. My beautiful cousin. Yon kouzin m renmen a mò. Se Lani Paul. Bon kouzin mwen. I love you, I love you, I love you, I love you. Mwah! Bon mwen kiyès pou m di alo ankò, m di Nadine Joseph alo. Tout moun m ap di nou alo wi, sorry si ke m pa renmen gade live yo. Michael, ¿Qué pasó mi hermano? ¿Qué tal? I'll give you a call after the live. Michael Lubran, mi hermano. Ok guys, m prale wi. Nou gen kesyon pou mwen? Pa gen kesyon? Enben mèsi dèske nou t ap gade m. Mèsi dèske nou te koute m. Eskize m, I'm sorry because I curse, but I have to. I'm human. And a lot of people, they full of shit. You have to tell them a piece of your mind sometimes. Otherwise, they think you're a chicken or I don't know. M ale. Bye, guys. Share the live. Thank you. One love, always. Stay positive. Stay positive and don't let anyone fuck around with y'all thinking like they're better and you're nothing. Thinking they're above and you beneath. No. We all breathe the same air. That's all we have. The air. That's our diamond. That's our money. That's our gold. That's our everything. The little air. The air. You know, don't let nobody put you fucking down. They're not better than you. Superior. Superior my ass. Superior. Fuck that. Love yourself. Nobody else gonna love you. As you know already, I gotta go. I love me. I love me. One love, everyone. Thank you.